Kote gon videyo panno ke ou te lage. Non, se sa n ap chèche pote. Ou konprann? Gon videyo panno ke ou te lage, men yo di yon bèl videyo. Yo di se yon bèl videyo li ye. Kòman ou ka pale nou de lè ou te tande sa, m pa konnen si ou te konnen si se ou ki te lage videyo a oubyen si se yon lòt moun ki te lage l. Si se yon lòt moun ki te lage l, si w pa konnen kòman sa te rive sou ou e si se ou menm ki te lage l, lè w t ap lage l e lè w t ap fè l, kòman ou te santi sa, kòman ou te wè sa? Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade emisyon sa. La, ou nan MDJ Movie Show. Se yon show kote nou mete a la dispozisyon pou chak moun ki gen yon talan. Nenpòt talan li ta ye a, pa ezite kontakte nou. N ap pwofite salye sponsò nou yo, tankou Boulot Resto, Petit Jeune Hotel, Santana Shop, ak yon pakèt lòt ankò ke nou pa fin sonje non yo. Nou gen yon queen ansanm avèk nou la, ki se Queen Mia. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen aprè poz la pou ka konnen plis bagay de li. Nou retounen aprè poz la, jan n te di l la, pou nou ka vin fè w fè konesans ansanm avèk Queen Mia, kote nou pral pase yon trè trè bèl moman ansanm. Queen Mia, prezante tèt ou bay fanatik yo. Hello guys, sa k ap fèt? Nou konnen deja se Queen Mia. Jodi a m santi m kontan m sou plato a la. Nou pral konnen kèk de bagay de mwen menm. Ok? Ok, m kwè nou tout tande, tout fanatik Mia yo, m kwè nou tout tande, nou pral konnen yon pakèt bagay de li. E nou konnen MDJ Movie Show ap vin ak bagay pou nou. Queen nan, ak ki santiman ou chita nan MDJ Movie Show jodi a la? Waw, m pa ka di men ki santiman, paske si w wè se nan fon kè m, ou t ap wè kijan m santi m kè m kontan, kijan m santi m m gon jwa, m chita ansanm avè nou jodi a la. Ok? Ok, ok. M kwè jan nou wè Queen nan kòmanse la, nou santi pral gen bagay k ap vini. E Queen nan vin ak bagay pou nou tou. Kòman w ka pale de non sa, Queen Mia? Queen Mia se premye menaj mwen, premye ti esperyans mwen ki te ban m non an. Epi, m tou kite l. Queen Mia. Ok, ok, sa se menaj yo k ap ba w non. M kwè misye ap gade w la, misye ap gade w. M panse misye fyè kanmenm paske m panse otomatikman se li menm ki fè sa. Pou l tande w ap di sa, m panse sa se yon fyète li ye. Ki nivo detid ou, Mia? Ki nivo detid mwen? M ap fè inè 3. M panse tout moun konnen ou se yon aktris. Ou se yon aktris. Poukisa ou chwazi fè sinema menm? Poukisa m chwazi fè sinema paske m renmen l. M bezwen se yon gran gran atis pou rive nivo m ye a pou ale. Ok. Wi, se sa. Ok, m kwè nou tout tande, ou menm ki ka ede Mia fè efò, ede l fè efò pou l ka rive kote l vle rive a paske li gen talan. E mwen k pou di nou, paske m travay ansanm avè l deja, li gen talan. Si w ka ede l rive kote l vle rive a, pa ezite fè sa. W ap jwenn kontak li anba ekran. Ok, nou prale Mia. Aprè sinema, kisa w fè? Aprè sinema, lekòl. Mwen lekòl, aprè m pa fè anyen ankò. Ou pa fè anyen aprè lekòl, ok. Wi. Ok, ki aktris prefere w menm? Ki aktris prefere m? Aktris, de aktris m ap pale w wi. Wi, se pa nan sinema. Nan sinema, m pa gen yon atis ke m renmen. Men, atis mizik, m gen yon atis m renmen, m renmen Rutshelle anpil. Oh, ebyen ou se, ou vle di, si ou renmen Rutshelle, ou se yon fanm vanyan. Of course. Ok, èske ou kwè nan sa? M kwè ladan, 100 pou 100. Bon, kòm ou di ou kwè, bon, kòm ou di se sa l ye, n ap aksepte. Ok. Si w te gen yon fas a fas ou t ap fè, bon, ok, ban m di l konsa, si w te gen yon moun ou t ap mete anfas ou, se kiyès li t ap ye? Kiyès m t ap mete anfas mwen? Jenny Queen. Nan domèn sinema a. Jenny Queen. Paske ou wè. M renmen jan l ye, li rèd. M renmen fanm rèd. Yeah. Ok, Mia kòmanse, Mia kòmanse pale avè nou la. Jenny Queen, m kwè ou tande. M kwè ou tande, ou se yon fanm ki djanm. Ou marye oswa ou selibatè? M pa marye, m selibatè. Li pou angaje, fò m mande w. Wi, m gen yon moun nan vi m. Men m ka di w, m selibatè. Se sa, se sa, se sa, se sa. Ok, èske sa konn rive ou gen plizyè menaj alafwa? On sèl kou, ou gen plizyè menaj? M konn gen, pa plizyè menaj. Ou gon mari, ou gon menaj. Ou gon mari, ou gon menaj. Non, Queen nan pa vini pou lapè menm. Se ke ou konn gen mari, ou gen menaj. Of course. Ou gen plizyè mari, plizyè menaj. Ok, kòman m te ka di l? Yon moun, manman w konnen, papa w konnen, fanmi w konnen, tout ras ou konnen, m ka mete moun sa, m mete l nan pozisyon pou mari m. But, ou ka gen yon ti zanmi, ou konprann, gen zanmi, gen menaj, gen mari. Ou ka gen kèk ti zanmi bò kote. Se pa kèk ti zanmi, ou ka gen yon ti zanmi, men li p ap rete nan menm zòn mwen an. Li ka Miami. M ka gen menaj mwen ki Ayiti, mwen m gen menaj Miami. Nèg Miami yo! Ou pran nan madan marye. Ok, se jis yon trip. Ok, Mia. N ap pale, konbyen fwa ou itilize sex toy? M pa itilize. Ou poko itilize menm? Non. Konbyen fwa ou bay tèt ou dwèt? Non, fò n pale si w pa itilize sex toy. Eh? Pa gen timid la. Yes, mwen fè l. Dwèt? Dwèt, dwèt la pa anyen. Dwèt, lè w bay tèt ou dwèt, li fè w konnen kò w plis. Ou konn lè w ap dwat, bay dwèt, dwèt, ou konn kò w plis nan sa. Nan ki fason? Nan ki fason? Mwen anvi konnen. Nan ki fason m ka di lè w ap bay tèt ou dwat? Li fè w konnen kijan lè yon gason ap fè bagay ansanm avè w, kijan w santi w. Mwen bay tèt mwen dwat. Ya, m pran feeling nan sa. Avan w vini la, ou gentan jere sa. Non, m pa jere sa non. Sitou lè mennaj mwen ap fè bagay, anvan l fè bagay avè m, li renmen m dwat. Paske mwen renmen dwat. Ok, ba nou de pi bèl moman ou pase nan vi w ke ou p ap janm bliye ankò. Waw! Yon ti moman m pase nan vi m, avèk yon mennaj ki te soti lòt bò, non, ki vini Ayiti pou mwen. M fè yon semèn nan otèl sa, yon semèn. Wè lè w fè yon semèn nan yon otèl ou avèk moun nan, byen pase, nou fè bagay, fè bagay. Waw, m santi sa se yon bon moman, se tanzantan, m ap panse a sa. Yeah, sa se youn toujou. M ak yon dezyèm. Dezyèm moman, e lè mennaj mwen t ap pèdi m. Sa yon bèl moman ke ou p ap janm bliye. Se yon moman m p ap janm bliye. Ok. Èske ou ka di kòman mennaj ou te pèdi w? Fè pèdi w? Ok, nou p ap rete sou kesyon sa a. Ok. Ban nou de move moman, de pi move moman ke ou pase ou p ap janm bliye. Move moman m pase, se dèske m te renmen yon moun 100%. Li arive twonpe m, li arive kite m. Sa m p ap janm bliye. Oh, tande yon bagay. Wè, talè ou sot di, kòmsi ou gon mari, pou santi w alèz fòk gon mari, ou gon mennaj sou kote. Men m panse si yon moun twonpe w, m panse sa p ap twò pwoblèm. Se pa twò pwoblèm, li pa twò pwoblèm. Wè, se sa k fè tou, moun m te gentan gen eksperyans premyèman ansanm avè l la, avèk ke moun m pral gen eksperyans ansanm avè l la, se de bagay diferan. Ou wè lè w fè yon echèk nan yon bagay, tout moun ki pral vin nan vi w, ou toujou panse se menm bagay la. E sa fè mwen menm, men m pral gade, n ap gade m la, m pa bay moun kè m 100%. Ou avè m, mwen love ou. Ou love mwen, mwen love ou. Ou pa love mwen, I don't give a fuck. M pa tcheke. Ok. Ok, Queen nan. Nou tande lari a t ap di. Ah, lari a, t ap di, ou te fon goumen sou teren an. Sou teren de vil Nò. Patnè l se yon piti frè. Ou te fon goumen, men anpil moun di, ou antò. Paske etanke yon atis, ou pa gen dwa goumen nan lari. Non. Kòman ou ka pale de moman sa a? E pa vre, m poko janm goumen. Goumen, m poko janm goumen avèk yon moun deyò. E ak tout kè m. M poko janm goumen avèk moun deyò. Men, ou konn timoun lakay mwen, jwèt, nou konn ap fè ti jwèt. Bagay sa, men m poko janm goumen ak moun deyò. E cho sou teren an, kòman l te fè fèt? Bon, e pa goumen l te, nou pa t goumen. E yon gason ki te renmen m, li rele m vin kot, m pa vle vin kote l, epi l tire yon bagay dèyè m, nou pa t goumen. Oh, m panse se gwo goumen, kòmsi. Non, nou pa t goumen. Oh, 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 oh. Ou konn se gwo goumen, wi. Non. Oh, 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 oh. MTJ Movie Show, chwa pa w. Jenny Queen ou Fednaelle? Gade, gade kamera pou reponn. Wow. Mwen di mwen renmen tou de wi. Tou de jwe men men Jenny Queen. Pi renmen. Ok, son ou lyon? Lyon. Sa k fè sa? Mwen renmen. Ok, Rutshelle ou Blondine? Wow! Rutshelle! Wow! Ou di ou renmen Rutshelle, ou pi renmen Rutshelle. Oh, wow. Mwen renmen l a mort. E telefòn mwen tèlman gen mizik Rutshelle. Anfen. Mezanmi. Ou di Roodboy ou Baky? Mwen renmen tou de, se de bèl atis. Ou di Roodboy ou Kadilak? Kadilak. Ou ka chwazi la. Kadilak. Ok, Bedjine ou Vanessa Désir? Vanessa Désir. Ou pi renmen Vanessa Désir, sa k fè sa? M renmen Vanessa Désir. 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 Paske li chante. Menm abiman Bedjine m renmen. Abiman, fason l abiye. Se ke ou renmen yon bagay nan yo chak. M renmen bagay nan chak. Ok, se trè byen sa, se trè byen sa. MTJ Movie Show, Pwovèb kreyòl. Sa zoutolan di lè l sou bra, se pa sa li di lè l anba pèlen. Kisa w ka di, kòman w ka pale de pwovèb sa? Kisa w ka di de li? Sa zoutolan di lè l sou bra, se pa sa l di lè l anba pèlen. Ok, ban m, kòman m te ka di sa? M te ka di, lè moun nan ap pale de yon moun, lè l bò kote w, e pa menm pawòl la l di. E pa konsa? Non, se pa mwen k ap di w men kòman. Wi, se konsa, se konsa m panse sa. Se pa mwen k ap di w men kisa. Paske lè moun nan lwen w, l ap di w yon pawòl, l ap di de pawòl de ou menm, kon l bò kote w, li pa menm di menm pawòl la. Se sa. Se pa mwen, se fanatik yo k ap di èske ou byen di, ak si ou pa byen di, paske m pa gen dwa pou. Non, se sa menm mwen. Wi, wi. Jiska prezan w ap byen pale. Dènye fwa ou fè krèy, se, kòman ou ka pale de moman sa, dènye fwa ou te fè krèy? M poko fè krèy. Non, m poko fè krèy nan vi m. Ah, ou di poko fè krèy? M poko fè krèy, se yon bagay m p ap janm pou m fè. Oh, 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 oh. M p ap janm fè. Gèt. M panse ou fè krèy, man. Non, m pa fè krèy. Oh, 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 oh. Konbyen mennaj ou gen aktyèlman la, pandan w ap pale la? On sèl. Konbyen mari ou genyen? On sèl. Konbyen zanmi sou kote ou? M p ap di menaj ankò. On sèl, on sèl menaj. Ok, Lia. Ok. Kòmsi, lè w pran menaj yon zanmi w, kòman w santi w? Kòman ou viv moman sa yo? Lè w pran menaj yon zanmi w? Non, m pa pran menaj zanmi m. M poko janm pran menaj zanmi m. Men m di yon bagay, m te zanmi avèk yon demwazèl. Men, nou te gen yon pakèt jenn gason ki te nan katye a. But, men m konnen li avèk jenn gason an, m konnen l avè l. Chak fwa m mande l, m di, ou avèk tèl moun? Li di non. Epi, kon jenn gason an bò kote m, m fè ti kenbe l, m di bo m. M di bo m, sa vle di m ka fè tifi a fè jalou. Chak fwa yon ti gason vin nan katye a, vin nan katye a, m toujou vle pale avè l, toujou vle poste avè l, pou m ka fè tifi a fè jalouzi nan yon sans, men li toujou li di m m t avè l, men te pa avè l, paske li m pa prale di m pa avè l. Se ke ou bezwen dekouvri. M bezwen dekouvri, wi a, m bezwen dekouvri si l avè l tout bon. Lè l vin konnen m avè l, li di, li konnen m avè l. L ap fè jalou, m di, bon, m di kote di w pa t avè l. Li konnen m ap vin dekouvri li t avè l. Ok. Lè w ap gade, ou gade w nan miwa byen e ou jwenn moun ki di w s on bèl fanm. Wi, m s on bèl fanm, m s on bèl aktris. Ok, ok. Kisa ou pi pa renmen nan kò w pandansetan ou s on bèl fanm? Kisa w pi pa renmen? M renmen tout bagay nan kò m. Tout bagay nan kò m, m renmen tout. E si w ta, kòmsi si w t ap refè kò w, kòman w t ap refè l? Kòman w t ap fè? Kisa w t ap fè nan kò w ke w santi ou pa genyen, oubyen ou santi oubyen ou t ap redui, oubyen ou t ap ajoute nan ou menm? M pa t ap ajoute anyen nan mwen menm. M renmen kò m, m renmen fason m ye, m renmen jan m bouje, waw, m renmen kò m. Ok. Konbyen fwa ou bat gason nan vi w deja? Yon sèl lè m te bay yon gason kalòt. Paske m di m renmen l, l ap fè makak, m pla, m ba l kalòt. Ok, kòmsi pou ka fè l konnen ke ou renmen l, se yon kalòt ou oblije bay. Ya, m ba l yon kalòt. Epi se li tou ala, li tou pale avè moun. Kèt, mwen anvi yon fanm ban m yon kalòt, men. Ok, nou prale Mia. Ok, wè la, sa se yon pati nou dwe kòmsi pran san nou, pou nou pran tan nou, pou nou pale de li, e pou nou konprann li, pou fanatik yo ka plis konprann. Paske gen yon pakèt moun k ap tann sa ki pral fèt la. Mia, gen yon bagay ki te pran lari. Kote gen moun ki di ou te gon videyo panno ke ou te lage. Non, se sa n ap chèche pote. Ou konprann? Gon videyo panno ke ou te lage, men yo di yon bèl videyo. Yo di se yon bèl videyo li ye. Kòman ou ka pale nou de lè ou te tande sa, m pa konnen si ou te konnen, si se ou ki te lage videyo a oubyen si se yon lòt moun ki te lage l. Si se yon lòt moun ki te lage l, si w pa konnen kòman sa te rive sou ou, e si se ou menm ki te lage l, lè w t ap lage l e lè w t ap fè l, kòman ou te santi sa, kòman ou te wè sa? Pou m byen di w. Gade fanatik yo, fanatik yo ta anvi konnen. Pou m byen di w, bon, m te tande sa, yon jou m pa al lekòl, epi pandan m pa al lekòl, men te gen fèt mennaj mwen. M pa al nan fèt mennaj mwen an. Jou sa m pa al lekòl. M tande gon zanmi m ki m di, Mia, men nou kite lekòl la wi. M tande yo lage videyo, men videyo sòti, videyo sòti. M di, menm konnen m fè videyo bay feyton. M panse se sa yo wè. Kon yo di, lè m di, ah wi, m toujou lage videyo, m toujou lage videyo. Yo di, non, se pa videyo sa non, e videyo ou touteni avèk yon jenn gason. Waw! M di ok bon, m pa fè bagay sa. M te gen yon ti mennaj lòt bò, mwen m toujou fè videyo. Voye ba li konnen, moun nan lòt bò. Ti videyo sexy. Of course. M fè sa, m voye ba li. Mwen m tou fè tèt mwen travay, m di, èske se entèl ki ka voye videyo m? Ki pibliye videyo m? Kounye a m just, m tou rele l. M di, èske w fè tèl bagay? Li di, non, m pa fè yon bagay, non, m pa fè sa, m pa fè sa. M di, ok. M rele lòt demwazèl la, zanmi m nan. M di, kijan w wè videyo a? Èske w wè ansanm avèk gason oubyen san gason? Pou kò m, m ap woule. Kounye a li di, non, ansanm avèk yon gason k ap pantche m. Kounye a m di, m tou pa bay tèt mwen pwoblèm, paske m poko janm fè videyo pandan m ap fè bagay ansanm avèk yon gason. Petèt gason te ka fè l san m pa wè. Apre sa, m pa janm bezwen konn prèv, prèv, prèv. M prèv manman m avèk yon lòt frè m. M ap ba l verite. Wi, se sa. Avèk yon lòt frè m. Y eklere sa. Sa vle di, y lakay ougan, y gade si se. Si se vre. Si se vre, si se manti. Yo di, menm demwazèl ki rele m nan, e verite. Verite. Menm demwazèl ki rele m nan, se li menm menm ki vann mwen nan klas la. Apre sa, m tou ale, m di fò m ale tou paske m te nan fèt la, m tou pa alèz, m pa alèz nan fèt la. Mennaj mwen mande, sa w genyen ou pa alèz paske m pa vle pale. M pa vle pale sèlman m vle fè jalouzi tou, pou l konnen se jalouzi m ap fè. Bagay sa. Apre sa, m vin koul, paske m poko janm konnen men bagay la pral gen prèske 2 zan, m poko janm wè yon moun ki di m men videyo. Ou poko wè videyo a? Non. M poko janm wè videyo, men sa te pale. Men se pa vre. Pa menm se menm demwazèl te bezwen sal mwen. Se ke se demwazèl la ki te fè aksyon an. E li menm ki te fè aksyon an. Kèt, menm mwen m anvi wè videyo sa. Si se vre m anvi wè l. On moun ki genyen l, voye l mwen. Si se vre. Si se vre, sa gen 2 zan. An kanmenm, li ta gentan lage. Se pa vre. Ok, lè ou jwenn kòmsi yon vye kòmèn, yon vye kòmantè sou ou menm, kòman sa rive sou ou? Nan lavi, w ap toujou jwenn moun ki renmen w, moun ki rayi w. Lè m jwenn yon vye kòmantè, yon vye moun ki, yon moun ki rayi m, m renmen l plis. Sa vle di l ap fè m fè plis efò. Si te wè m di, tifi sa pa janm pwòp. On egzanp, tifi sa pa janm pwòp. Kounye a l ap, sa m jwenn de mwen menm nan, m ap bat, m fè efò, m mache pwòp, m pa jwenn sa ankò. Ok, c'est très bien. Ok, Mia. Ou jete on pitit ou de pitit ou twa pitit. Dènye a, poukisa w te jete l menm? M poko jete pitit. Ah? M poko jete pitit. Yeah. Ou poko jete pitit? Non, m poko jete pitit. Se ke m poko janm di anyen la ki bon, non? M pa jete pitit. Kèt. Ok, kòm m poko janm di anyen ki bon la, kòm nou pral fè on bagay avèk Mia la, m kwè on pakèt moun konnen l. E on pakèt moun renmen pati sa lè nou rive nan moman sa. Mia, kenbe mwen, kenbe mwen. Sou se bagay la nou pral fè. Sa m sot fè talè. Nou pral wè kisa li ye. Gade, ou konn sa nou pral fè la? Nou pral bande zye yo avèk yon bagay ke kote yo p ap ka wè anyen k ap fèt. Tande? Kisa w wè? Kisa w wè? M pa wè anyen non. Ou wè oubyen w pa wè? Kòman? Ou wè oubyen w pa wè? Si m wè, m pa wè. Si w la? Èske w wè oubyen w pa wè? Sa w ap fè? W ap danse? Kenbe tèt ou dwat kounya la. Ok. Bèl jès, Mia, bèl jès. Bay, bay mesye yo bèl jès. Nou gen yon bagay nan men nou la, ou pral di nou kisa l ye. Si w jwenn sa l ye, w ap gen 100 dola ameriken. Ok. Sa p nan men w lan? Ou gon kleren nan men w? M gen kleren nan men m. W ap jwenn 100 dola ameriken, 100 dola vèt. 100 dola vèt. MDJ Movie Show ap fè w jwenn 100 dola vèt. Yon bagay ki gen ki nan men m la. W ap. Ban m enpresyon. Kòman depi Ayisyèn yo fè tande 100 dola vèt yo cho konsa? Ban m enpresyon la. Non, se yon trè bèl moman fanatik yo renmen. Kisa l ye menm? Ou pa gen nan men w. Kisa k nan men w? Ou pa gen nan men w. M pa gen anyen nan men m, ok. Non. Prete m sa, m ba fè w wè èske. Ou wè, otomatikman nou fin retire bagay sa nan zye w. W ap gen aksè, w ap gen aksè pou w wè ankò. Ou tande? Ok. Rete dwat. Rete dwat. Rete dwat. Rete dwat. Ase. Rete, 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 rete. Prete m non. Poko, ou pale. Ou mèt rete, ou mèt rete, se pa anyen. Ou mèt ki Se pa anyen, se pa anyen, ou mèt rete. M pa t gen anyen nan menm, se pa anyen. Se pa anyen, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè, Mia. Nou pa ka, èske nou ka touye w? Non, nou pa ka touye w. E kòman w met menm? Non, nou pa ka touye w. Se pa konsa m vle w mete men. Kòman, konsa? Ok. Wè la, n ap fè yon ti egzèsis konsa. Ou mèt rete, fè m yon, oh, oh, ok. Ok, ban m sa. Ou mèt fè kòmsi w ap fè yon ti egzèsis konsa. Bon, se pa anyen, nou pa ka touye w, Mia. Èske nou ka touye w? Ann ale. Èske nou ka touye w? Nou pa ka touye w, Mia. Èske nou ka touye w, Mia? Nou pa ka touye w. Oh, Jezi klou! Ah! Ou mèt retire nan zye w, wi. Ah! Nou pa t gen anyen nan men nou, non. Kounye a ou pa ka pran ti 100 dola sa? Oh, bèl ap brile m. Ou pa ka pran ti 100 dola sa, Mia? Hein? Hein? Ou pa ka pran ti 100 dola sa? Ah, Mia. Ah. M panse ou te pi serye. Kouman m fè konnen se sa? Bon, ou gen t ap di se kleren, se pa kleren, kleren, ou t ap di se kijan menm sa? Hein? Men m rèd. Sa k pase? Ou retire men w twò vit, wi menm. Hein? Men m rèd. Ou retire men w twò vit, wi. Se kè nou ki fè nou mal pou ou, wi. Se de pla men nou ta pral tache ansanm, wi. Nou pa vle kòmsi pou sa vin gen difikilte pou retire l. Nou oblije fè nou bagay ki di. Ok, Mia, ok. Ki panse ou gen ta fè lè w tande 100 dola sa? Oh, sa se m pa vle fasil ak 100 dola sa. M ap fè tout bije a. Ebyen se akò w pa ka jwenn bagay la. Ok, n ap kontinye avèk show a. Ay, trè bèl moman fò la. Nou sot pase la. Ok, Mia. Ki manje prefere w? Spaghetti. Ki animal prefere w? Chyen. Ki relijyon w? Batis. Poukisa se chyen ki animal prefere w? Paske m renmen. Konbyen nèg ou toujou renmen genyen nan vi w menm? Pou santi w alèz? Yon sèl nèg. Oh, kòman se sèl nèg la, Mia? Ok, bay timoun 2000 la. Yo rele w timoun 2000, poukisa yo rele w timoun 2000? M pa timoun 2000 paske fason m ka abiye. But yo toujou di sa, m pa timoun 2000. Ou pa timoun 2000, epi y ap rele w timoun 2000 nan lari a. M pa konnen. Èske ou renmen lè y ap rele w timoun 2000? Se slogan. Ou konnen. Yo se bagay ki fè nou fè tout moun ap pale de sa. Men kisa w konprann de timoun 2000? Bon, timoun 2000. Ou mèt pale. Timoun 2000, yo toujou di timoun 2000 depi timoun 2000 pran mari w li pran nèg. Èske se vre? Timoun 2000 yo, se yo k ap poze kesyon sa. Dayè mwen menm, m pa timoun 2000. Pandan n ap pale de timoun 2000 lan, gen yon bagay la m wè, yon sijè m wè ou te, m wè yon paj timoun 2000 te poste. Si se ou ki te nan plas la, kisa w t ap fè? Se kòmsi ou gen mennaj ou, sa w gen, ou gen mennaj ou, kounye a li ba w kenbe 15 000 dola vèt. Lè fini, li mouri nan demen. Kòman w t ap pase avèk 15 000 dola sa? Èske ou t ap pote l bay fanmi w? Waw! 15 000 dola vèt. Bon lajan wi! Bon la, de bon lajan n ap pale. A tou pati avè l ou bay. Oh. Yo pa t ap konn non. Bon, m t ap sòti, yo pa t ap konnen m la. M t ap gentan, kòm fanmi nan pa t okouran de kòb la. E vin m ap vin ak de lajan. Mari m mouri. Kòm mwen ki t ap pa konn kote. Ou p ap depanse nan kòb la? Non, m p ap depanse yon goud. Oh. Mari w pa ka mouri lè fini pou pè de. Ou pa di mari, ou di mennaj. Mennaj ou pa ka mouri pou pa. Gen mari, gen mennaj. Ok, n ap pale de mennaj la. Mennaj, yon mennaj mouri. Li ban m kenbe kòb la. M al avè l, oh, m te marye avè l. E plimen l konn ap plimen m yo. M pran l, m pot sa avantaj li ban mwen. Gen koze, gen koze kay makorèl. Ok. Ba nou non 3 nèg ou pi renmen nan vi w pase. Sa rete pèsonèl. Ah, poukisa l rete pèsonèl? M panse mennaj pa yon bagay ki pèsonèl paske ou te pi. Mennaj pa yon bagay ki pèsonèl, men sa se yon bagay ki pèsonèl. Ok Mia, n ap kontinye, n ap kontinye, n ap kontinye. Ban nou non 3 nèg ou konn ou pase ki pa pou ou. Pèsonèl. Tout sa yo pèsonèl toujou? Eben, di nou kan, di nou fini show a la. Non, di nou fini, tout sa nou di se pèsonèl. Gen de bagay ou fè, e si mari m nan gade m la, majeste nou mari la. Ou pa avè l ankò non? Bon pa avè l ankò. Men se sa, si nèg li konn bon plimen m, li byen plimen m, konn al la ba di, oh, li konn plimen ti fi sa wi. Oh, non, pèsonèl. Ok. Ok, ok. N ap kontinye Mia, n ap kontwole, n ap kontwole. Ok, èske sa pa konn rive kòmsi ou pa jwenn papye pou siye dèyè ou pran wòch? Non, sa pa konn rive. Oh. Demen nan twalèt m toujou jwenn papye. Sa pa konn rive. Pou pran. Ok, ki travay ou twouve otorite yo pa fè pou jèn ki gen talan yo? Otorite yo ta sipoze mete plis travay. Sa vle di, si moun nan konnen yon moun renmen yon bagay, sa vle di pou yo mete kèk ti aktivite pou moun ap fè pou yo plis devlope. Se travay sa ou twouve yo pa fè, yo pa mete kòmsi aktivite pou atis yo. Wi, gen yon lòt bagay osi, paske ou pale de atis, m te ka di, m panse pou kijan pou anviwònman an ye, m te ka pale de sa, men ou pale de atis, ok, brèf. Ok, kòman ou wè Ayiti nan 5 an ankò? M ta swete pou Ayiti se yon bèl peyi, menm jan avèk Miami. Aprè 5 an se sa ou wè li ye? Se sa m ta swete pou l ye. Men e kòm e men si l pa sa? Si l pa sa? Pou prezidan fè travay li, e li k ap dirije peyi a. Ok. E ki konsèy w ap pote pou otorite ki pa fè travay yo ta dwe fè a? Konsèy m ta pote pou otorite yo fè, pou yo mete ti travay, pou yo mete travay pou jèn yo. Paske gen yon pakèt jèn ki tèmine etid yo, yo pa ka jwenn travay. Yo pa ka jwenn travay, yo pa konn kote pou yo ale, paske pa genyen. Pou gen jèn ki tèmine, yo fin fè tout etid klasik yo. Pou yo fè l, se pou yo kouche avèk bòs travay la. Li pa sipoze konsa. Donk, wi, se sa m te ka di. Ok, ok. E ki konsèy w ap voye pou jèn ki gen talan yo? Jèn ki gen talan pou toujou fè plis efò, plis efò pou rive sa nou swete a, se li pou nou fè. Nan vi nou. Ok, m kwè nou rive nan fen show a la. Kote nou sot pase yon trè trè bèl moman ansanm avèk Queen nan, ki sot fè nou konnen yon pakèt bagay. Queen nan, m pa konnen si w te gen yon dènye mo ou t ap kite pou fanatik yo, si w te gen yon dènye mo ou t ap kite. Sa m te ka di, mèsi. Waw! M santi m vrèman kontan m ansanm avè nou jodi a pou nou konn de bagay de mwen menm. M ap la pou yon lòt show nou ka konnen ti bagay de mwen ankò. Ok, nou remèsye w lefètke ou te fè pami moun ki t ap gade videyo sa a. La, nou mete fen nan emisyon an. N ap kwaze nan yon lòt emisyon konsa ankò. MTJ Movie Show! Ou menm ki ta renmen wè videyo Queen Mia patisipe nan yo, sou menm chanèl sa w ap gade show sa a. Ale nan lis videyo kote nou poste yo, w ap wè videyo Mia patisipe nan yo. Kisa w pote pou moun yo jodi a la menm? Ay Queen nan n ap gade la. Ay Queen nan. Gen lè w vle salye moun yo wi Queen nan. Menm si w pral salye yon dezyèm fwa ankò. Bonswa tout moun k ap gade m la.